E nou gen echangejonas.com, echangejonas.com, e nou gen avèk nou Pierre Richard. Pierre Richard se youn nan atis ki fè pati nan Zanmi, e founder of Zanmi osi. E Pierre Richard, m konnen w te mal alèz e nan fèt ki sot pase nan Thanksgiving nan, pale avèk pèp lan, mikwo a pou ou. Bon, m ap salye tout moun, echangejonas.com, moun YouTube, Facebook, pèp mwen an DM, well done. Ou konn sa m vle di w? Gon ti dezòd ki te fèt la pou Thanksgiving nan. Anpil moun ta renmen konnen sa k te pase, sa k fè yo pa t ka antre nan bal la. Mwen menm menm tou m ta renmen konn rezon k fè ke m pa t ka antre a. Pa ka yon bal ap fèt, tout moun konnen ke bal de lane, y ap pwomote l pou yon bon ti tan. Lè fini pou moun ki te lakay yo depi vè zòn 9 è, gen moun ki te lakay yo a 8 è rive devan pòt la a 9 è edmi ou pa ka antre. Sa m twouve se yon bagay ki dwòl anpil. E pa gen yon moun ki soti ki pou vin bay pèp la esplikasyon rezon fè ke yo pa t antre. M pa twouve sa se yon bagay ki te fè. M ta swete ke nou gen yon chans pou n ta tande pwomotè yo sou aktivite Thanksgiving nan te fèt la pou moun yo te deplase pou yo te vin nan bal la nenpòt 1200 moun deyò. M panse apeprè de 800 moun, 700 moun ki te gen tikèt pa ka antre. M twouve sa te dwòl anpil. Sa w gen? So, Pika pa t pale avèk, te gen pwoblèm nan sans avèk moun yo oswa sekirite yo? Monchè, pou m byen di w, m panse se yon mank de kominikasyon antre pwomotè yo ansanm avèk sekirite yo te anndan. E sekirite yo, e anglè yo pale oubyen kreyòl? M ta panse se anglè paske e blan yo te ye. M panse sa. Pwoblèm nan m ap tou di nou e pa fòt Pika, se pwoblèm langaj. Li pa t ka pale avèk sekirite yo. M pa konn si e sa k te rive pou m byen di w, men m konnen ke te gen yon mank de kominikasyon. Paske si anndan ka pran 1600 moun daprè sa tout moun di, anndan te gen 650 moun anndan, lè fini te gen nenpòt 1200 moun ki te deyò pa ka antre, m panse ke gen yon bagay ki wrong. So, ou menm ou tèlman ou fache poutèt bagay sa k te rive an, èske se fòt Pika oubyen e pa fòt Pika? Monchè, m ka di li tou lè de. Li fòt li, li pa fòt li, paske m pa ta kwè misye ta renmen pèdi kòb. E sa fè m di l pa fòt li tou. But li fòt li nan yon sans, m panse at least misye te ka pale ansanm avèk mèt plas la, avèk sekirite yo pou l konnen kisa k fè moun yo pa ka antre. Pa t gen goumen deyò, pa t gen moun ki t ap fè tapaj deyò. Èske w panse videyo sa m fè avè w la jodi a pale de Pika nan sans pwomotè ki pwoblèm, èske m sipoze, èske misye te ka sou m poutèt sa m ap fè a? Non, ditou. Nou oblije eklèse moun yo tou. E lè yon bagay fèt li bon, nou di l bon, lè yon bagay fèt li pa bon tou, fò n ka di ke l pa bon. Li nou pa nan bon okenn moun. Sa vle di gen anpil moun ki soti, ki pran lari, ki depanse kòb, sa ki kite travay yo pa al travay pou pran lari. Lè yo rive, se rezilta sa yo jwenn. Gen moun ki depanse kòb pou y al fè cheve, fè babysit timoun yo pou yo peye lajan, fè zong. Ou konn sa m vle di w? Konbyen kòb ou depanse? Ah bon, se pou kòb monchè, pou yon nèg tankou m, konbyen kòb sèlman m voye granmoun. Si w gade anvan bal la, m lage yon dènye foto granmoun sa yo sou page mwen, e kòb m ta pral boule pou sware a. San konte kòb m te depanse nan achte rad, fè cheve, fè zong, paske w gade m wè lajan. Kòman w depanse konsa pou fèt sa a? M bay yon, m pa prive twò lwen, ann di 700 pyas. 700 pyas, ok. Ou konprann sa m vle di w? A vle di, sa pou ou menm k ap travay di isi, ou konprann li di. Wi, paske 35 dola pa vle di pa anyen. 35 dola, ou remèt moun nan 35 dola, bon, e ki preparasyon moun nan te fè pou li vin ba l? Wi, m jwenn pa m nan, m jwenn pa m nan. Bak gras a Dye. Ki bò w jwenn li la? M jwenn li nan Bon Apeti. Ou konprann sa m vle di w? Bon, 35 dola e pa sa ki pwoblèm nan, se tout preparasyon moun nan te fè pou l al nan bal la. Jan w wè m di w la, gen moun se babysit li pa gen, gen moun se al fè cheve yo, depanse nenpòt san konbyen dola pou yo fè cheve yo. Ou konprann sa m di w? Achte rad, achte soulye, tout bagay sa yo kòb yo ye. Lè fini, lè w rive kounye a ou fè 2 zèdtan kanpe nan fredi, ou pa ka rantre. Ou pa ka jwenn yon esplikasyon why ou pa ka rantre. Al nan hairstyle, achte fè zong pye, tout bagay sa yo, met fo bagay yo. Pwoblèm. Gen anpil moun ki malad ki soti ki gen pwoblèm fredi tou. Kòm m konnen Pierre Richard, birthday bash is coming soon, right? Non, kote nou te fè l la, nou te fè l nan tanbou, anpil moun pran lari ke nou gon fèt ke nou, e dezyèm ane nou ke n ap fè l nan Boston, nan tanbou ki rele Dekachte m, e moun kayo sa la, se li menm sa, Unwrap Me, li rele Dekachte m nan tanbou. E Sean Jonas ou konnen, e depi yon bagay bon, li gen non nou ladann tou. Ok, pa gen pwoblèm. M ap di mèsi anpil, m konnen m wè nan, depi m wè tanbou a vle di pika ladann tou. Woy frè pa m! E non, e pika pa ladan. Pika pa ladan. A vle di, moun yo nou pa bezwen vin, nou pa bezwen pa, nou pa bezwen pè, se Pierre Richard k ap fè l, pika pa ladann, e zanmi k ap fè l. M ap di mèsi ke nou tout branche, e flyer sa li ap sou website lan, Pierre Richard, zanmi, patnè m, e ki dènye mo? Dènye mo, m ta swete ke sa k rive nan Lido a pa enpeche nou pran lari. Lè pwomotè yo, pwomotè yo travay di anpil, lè yo depanse lajan yo pou fè djaz yo vini, but m pa konnen jan ke m di nou an, sa k pase nan bal ki te rive a, paske m poko janm ka jwenn esplikasyon de Pika, kòm se li ki te sipoze fè bal la, li te pwomotè bal la, m pa jwenn yon esplikasyon de li, kisa ki fè ke moun pa pran lari. M pa vle sa enpeche nou pran lari, fò n sipòte atis ayisyen nou yo, ba yo sipò, paske gen anpil bèl albòm ki deyò a, vin ba djaz yo sipò, paske nou menm se nou pou fè l, lòt nasyon pa ka vin sipòte nou, ke nou menm. Anvan w fini, anvan w fini, m ap di nou mèsi anpil. Bon, ou wè se 35 dola ke bal la te fèt, gen anpil moun ki pa. Lè m di konbyen ayisyen ki achte app mwen an, ou jwenn zewo. Anpil ayisyen, mwatye se zanmi m ki close ansanm avè m, ke m ap di, e m ap pa bliye ke nou gen pou n pale trè byento de Santo Domingo, de Ayiti, pwoblèm Ayiti an, e m ap esplike nou trè byento, e n ap di mèsi avèk Pierre Richard. Eugène Jonas, respekte. Mèsi. Tande, respekte.